Tout moun, kòman nou ye? M ap fè ti videyo sa espesyalman pou zanmi yo ki toujou ap mande m kòman pou yo mete reklam sou chanèl yo lè yo fin monetize. Paske kounye a nou konnen YouTube mande pou bay, pou fè videyo a dire 10 minit pou ke ou ka mete pwòp reklam pa w sou videyo ou. M pral byen rapid pou m pa fè videyo a twò long e m ap di mèsi avèk chak moun ki te gentan abòne avèk chanèl la. Si w potko abòne, fè sa kounye a, ou p ap regrèt zanmi m. N ap moute nòmalman nan Chrome. N ale nan Chrome. M ap fè l sou pòtab paske m panse pifò nan nou e pòtab nou itilize ke laptop. Li prèske parèy. Epi lè w fini, w ap antre nan YouTube. Ou fè l la. Ou fè l nan YouTube. L ap mache. Epi ou menm ou prale la, premye koudèy w ap fè, kòm pa m nan toujou, li toujou an mòd òdinatè, ou pral gade la pou wè si ti kazye ble sa li kwoche. Si l pa kwoche, w ap vin kwoche l la, w ap fè l vini an vèsyon òdinatè pou l chanje. Ok, m retire l. Ou wè l ap ban mwen imaj la konsa, se kòm se YouTube m te gen. Ok. Kounye a la, m bezwen chanje l, m ap klike sou 3 ti pwen anlè a la. Epi m klike sou li. M vin nan vèsyon òdinatè, m kòche l, l ap vin chanje l nòmalman ban mwen. Ok. La li chanje konfigirasyon nòmal ban mwen, li ban mwen kankou se sou òdinatè mwen te ye. N ap ale pi rapid pou n ka fè videyo a pi senp pou ou. Epi apre sa, ou kwoche la sou logo la la. Men li la. Ou kwoche sou logo la la. Kwoche sou logo a. Epi lè w fin kwoche sou logo a, ou ale nan YouTube Studio. L ap mache. L ap mache, l ap mache. Epi apre, lè l fin rive nan YouTube Studio, ou ale la nan sin kote tout videyo yo ye la, ou klike sou li. Epi li mache. L ap mache. Epi la, kòm mwen menm bliye te di nou sa o kòmansman, videyo m yo nòmalman, m mete l an prive pou m ka fè tout afè m, m ap met minyati, paske sou telefòn mwen m plis travay. Epi la, m pa mete monetizasyon vizib, m dezaktive l. Premyèman, ou ka aktive monetizasyon lan, si ou vle. La tou, ou fin aktive monetizasyon, ou anrejistre l. Epi apre, ou ale, ou peze kote ki genyen privatizasyon an la. Nan prive a, ou al klike kote make vizibilite a la. Ban m fè yon ti zoome pou nou ka wè. Ou vin klike la. Ok, men l tou ban mwen. La, ou ka fè de bagay la. La, si w vle pwograme videyo w la la pou fè videyo a, se kòm si yon videyo, nenpòt videyo w t ap lage a, ou ka mete l kankou yon videyo k ap pase an dirèk. Ou ale la, ou retire li, kòm mwen m gentan fè l, m mete l piblik, epi ou ka mete l nan mòd pwograme, ou mete l a ki lè w vle, si w vle lè w vin nan pwogram lan. Bon, e pa pou sa m t ap fè videyo a, se pou n te ka mete reklam. Ou ale la, ou klike nan sin sa la, nan sin dola. Ok? Ou klike ladan. Epi l pral chanje l pou ou. Ok, li prale nan monetizasyon. La li vini la, li ba ou l konsa. Ban m fè yon ti dezoume l pou m ka montre w. Oubyen ban m kite l zoume tou pou m ka montre w. La. Se la l enpòtan. Ou wè tout sa yo kwoche la. Kounye a li di w kreye lè anons videyo mid roll. Se sou li w pral klike. Ou klike sou li. Men asire w ke ou kwoche tout sa yo. Mezi sa k ap parèt pa l. Si w poko gen, fò w gen aksè avè l tou, paske fò w gen yon nonb dabòne pou li dezaktive li menm. Ok, la ou kwoche tout sa yo, ou kwoche anons lan. Epi la ou peze sou li, padon. Baton chokola. Epi ou monte la. Kòm mwen m te gentan aktive monetizasyon an, ou wè l tou monte otomatik, ou wè li mete 2 reklam pou mwen sèlman. Ok, li mete 4 reklam, jiska 5 reklam sou li pou mwen. Ok? Men mwen menm, si e pa la mwen bezwen reklam mwen yo, pa egzanp, m ta bezwen reklam nan nan kòmansman la, ou avanse men w sou sa la, ti egwi sa k ap mache a la, ou avanse men w sou li, epi w kite l la, ou ale la anlè a. Li di koupe piblisite. E di depi w koupe l la, ou koupe l, ou wè li vin ble la, epi anons ap monte sou li. Epi apre, ou gen yon grenn bagay pou fè, se just lè w fin fè tout sa m di w yo, ou fini chak kote ou bezwen gen reklam nan, si e chak 2 minit ou bezwen, epi apre, ou ale la nan kontinye. Ou fè kontinye, epi w ap vin la ankò, pa bliye, si w pa fè sa, li p ap bon. W ap vin la pou w anrejistre l. Sinon, w ap wè se kòve ou t ap fè. Fò w vin la pou vin konfime ke sa w sot fè a li bon. Gen pou ou konfime l la. Epi l ap mache, l ap mache, l ap mache, l ap mache. Epi baton chokola, reklam monte sou li. Kounye a m pral ba nou yon lòt ti poul. La anndan la ankò, si w vle, ou peze ti sin kreyon sa la. Ou peze ti sin kreyon sa la, se la ou ka vin konfime tout afè w, ou mete tag, ou mete, si w vle modifye la, ou ka tou modifye, ou mete deskripsyon videyo la. La, ou vin mete, ou di non, videyo la pa fèt pou timoun, ou klike la. La se li menm ki lwa kopa, ki pou pèmèt ou jere chanèl ou byen, pou di non pou li pa pou timoun, pou videyo la pa al nan pati timoun. Ok, la se tag yo. Tag yo, kisa yo gen ladan yo? Se non e kontni moun yo konnen k ap mennen an, ou pran nou mete ladan. Pa egzanp, Fantom ap mennen, m mete Fantom, m mete rap kreyòl ap mennen, m mete rap kreyòl. Oubyen m mete Guy Wewe, m mete nenpòt moun. M mete Wilmix Prod, m mete yon gran tit ou konnen k ap mache nan moman an, ou mete l pou swivi lè moun yo fè yon klik sou non sa yo, epi ou menm w ap gen aksè pou yo jwenn ou anba oubyen yo jwenn ou avan. Ok, sa depan de jan ou mete òtograf yo tou. Fò gade jan òtograf yo ekri, ou menm pou ka fè pa w la konsa osi. M ap soti, m pral moutre nou yon lòt ti detay ankò m te bliye ba nou, k ap vrèman enpòtan pou nou, nou menm ki fèt ap kòmanse chanèl nou, oudimwens nou menm ki fèt monetize, se vrèman, vrèman enpòtan nou menm pou nou fè sa. Ok, m ap soti pou m al tounen kote m te ye oparavan. Ok, m ap soti toujou. M pral pran yon lòt videyo. Se kòmsi m ta pral fèt met reklam sou videyo sa. Ok, m ap soti. Ok, la. Vini nan videyo sa li menm. M ap dezoume l. M vini nan videyo sa. N ap gade la, li make prive. La m te mete l an prive. Ok. M pral klike sou li la pou m al mete reklam sou li li menm. Ok, la. Mwen pretire l prive, oudimwens ke mwen mete l tankou jan m sot di nou an la. Si m mete l piblik, epi m mete l defini antanke premyè enstans, premyè enstantane, padon, premyè enstantane, otomatikman videyo m nan ap pase an dirèk. Ok, l ap tou pase an dirèk pou tout moun ki abòne avè m pou notifikasyon al jwenn tout, si yo te klike sou klòch la pou yo pran tout, si yo pa t retire l sou pèsonalize. Malgre sa, dèfwa lè l sou pèsonalize, y ap jwenn li. M pral montre nou egzanp lan. Dakò? Mwen menm e poko sa mwen bezwen. Mwen prale la pou m ale modifye reklam mwen yo ke mwen mete sou chanèl la. Ok? M ale la, m kwoche ti kwochè sa. Epi apre, m ale nan kreye, m al nan jere les annonces, epi m klike sou li. Epi la, li vin ban mwen videyo m nan la. Menm jan m te di nou o kòmansman an la, w ap wè net parèt, wè l tou ba w l nan kòmansman an la, li tou zoume n ap wè l. La, ok, ti pwen sa la, epi nan tou klik, li koupe. Nou wè l vin ble. Si m bezwen l nan 2 minit, m ap avanse l la. M avanse l. M mete l nan 2 minit. Epi, m klike m koupe ankò. W ap wè l make la. M zoume pou nou. 2 minit 2 segond, ou wè l make 0 minit 0 segond. Sa vle di depi kòmansman videyo lage, depi moun nan antre sou li, l ap tou jwenn reklam. Epi apre 2 minit, l ap jwenn reklam ankò. La, m mete l nan 4 minit 45, m koupe reklam. Ok. M koupe la ankò reklam. Epi m mete l alafen. M mete 4 reklam sou li. Ok. Koupe reklam. Epi pa bliye jan m te di nou an, ale fè kontinye. Lè m fin kontinye, epi m fè anrejistreman la. Ok, la. Baton. Epi apre, dènyè bagay la m rete pou m montre nou an, se montre nou kòman pou n pase l an dirèk la. Ok. Se vrèman, vrèman enpòtan. Mwen pral pase l an dirèk pou nou, mes amours. Ok, m ap tounen pou m ka... W ap wè ti flèch la make akote a la osi. Men ni ti flèch sa e ladann pou tounen. Ou tounen ladann. Pou n pa gen twòp difikilte. Ok, m pral fè dènyè touch la pou nou. Paske m te di nou m p ap fè videyo a twò long. M ap retire l sou mòd prive. Kounye a m pral pase l pou videyo a an dirèk. Ban m zoume l pou nou, pou nou ka wè byen. Lè m vin la, kisa w fè? Ou jis pran videyo a la. Ou peze piblik, ou retire l sou prive. La ou annik kwoche defini an tan ke premyè enstantane. Epi baton. Si ke ou pa vle fè l konsa tou, ta renmen e demen maten pou pase videyo a, ou al nan pwogram nan la, epi ou peze pwogram nan, epi kounya la, ou pral mete lè la, kòm mwen menm se pa sa m bezwen. M ap di nou mèsi, e paske nou t ap gade videyo a ansanm avèk mwen. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, like, epi pou koze verite a toujou kontinye fè bèl ti videyo k ap aprann nou kòman pou nou jere chanèl nou byen rapid. Mèsi mes amours. Bye bye.